Coucou mes amours, salut chers fans. Kòman nou ye bebe m yo? Sa fè lontan nou pa wè m sou chanèl la. Bon, jodi a m deside fè yon ti videyo pou nou, kote ke m ap tou di nou sa k fè m lage chanèl la konsa, epi m ap pataje yon ide avèk nou tou. Bon, nou deja wè tit videyo a. Ann swiv ansanm avèk mwen, nou p ap pran tan pou nou kòmanse ak videyo a. Kòman nou ye bebe m yo? Nou te manke m anpil, m konnen m te manke nou tou. But, ann swiv. M ap kite nou enjoy intro m nan, n ap retounen aprè pou nou kòmanse avèk videyo a. Ok. Yeah. C'était Giraffe. Records. Records. Ebyen mwen renmen w, s on bagay m konfime. M bezwen nan liv lavi, just pou m pa chite. M konnen m s on con, pou sa m vin mande w pitye. Paske nan vant ou, m gen de ti zetwal mwen k ap briye. Baby pa di m bay vag, si m di m renmen w pa di m bay blag. Trè byento n ap marye m ap vin ba w bag. Ou ban m vibe, ban m fè la planch, ban m vag. Lanmou nou bèl, p okipe moun k ap vin bay pwoblèm. Vle avè w fò ta. Ok ma chérie, videyo sa p ap twò long. Se jis ke m chita nan salon an, m gen yon ide ki pase nan tèt mwen kote pou m pataje avèk nou reyalite kèk etidyan nan, pou m pa di nan Repiblik Dominikèn, m ap di nan Santiago, paske mwen menm se la ke m ap viv, m pa vrèman konnen reyalite pou lòt zòn yo. But m ka pataje nan Santiago avèk nou. Byenvini nan Santiago. Kote nan Santiago, ou jwenn tout sòt de etidyan. Gen timoun ki vin etidye kote ke paran yo pa t janm ba yo chans pou yo te sòti Ayiti, ki tout anfème anndan kay. Gen timoun ki vin etidye kote ke yo te gentan fè chans, kote ke yo te gentan fè eksperyans ak vi sòti Ayiti, ak pran responsabilite, ak, m ka di l nan lang kreyòl lan, ak vi granmoun nan. Byenvini nan Santiago, kote ke nou jwenn tout sòt de moun. Gen timoun tou, se paran yo ki fè tout bagay pou yo. Paran yo pa t janm ba yo chans pou yo te pran responsabilite tèt yo menm yon segond nan vi yo. Se paran yo ki ba yo tout sa yo bezwen, se paran yo ki achte tout sa yo bezwen, se paran yo ki lave, ki fè manje pou yo, ki fè tout bagay pou yo. Pandan ke yo vini nan Santiago, paran yo pa la ansanm avèk yo. Nou pral wè pi devan ansanm avèk mwen kòman vi timoun sa yo pral ye nan Santiago. Kote ke yo pral pran responsabilite tèt yo yon fwa nan vi yo, kote ke se yo ki pral peye kay yo, yo k pral fè kòmsi jere bil yo, m p ap di ak lajan yo, paske m konnen avèk sipò paran yo, men kote ke an Ayiti yo pa t konn sa k rele fè mache pou kont yo, kote ke isit la yo pral fè l, e yo gen pou devwa pou yo jere kòb paran yo voye ba yo a. Sa pral depan, paske gen paran ki voye kòb pou timoun yo chak 15 jou, gen paran ki voye chak semèn, gen ki voye chak mwa. Sa pral depan de paran etidyan sa. Kote ke gen timoun ki pa t konn sa k rele soufri grangou menm yon segond nan lavi yo, m p ap ba w manti, nan Santiago w ap konnen l. Paske sa k rele jere a, se pa ke w pa konn jere l, men nan Santiago, se peyi kote lajan pa rete nan men w. Kote lajan antre a, se la pou chanje l, ou peye tout bagay, ou jere tout bagay. Ti monnen k rete a ka fè w kèk jou, sa pral depan de ou menm, kòman w jere l, sa pral depan de kòman w abitye, paske grangou a, w ap pran l yon segond kanmenm, w ap pran l yon jou kanmenm, w ap pran l yon ti tan kanmenm pou tann lòt mwa a pou paran w revoye kòb pou ou. Byenvini nan Santiago, kote ke w ap fè gwo eksperyans nan lavi w. Kote ke ou pral wè tout sa paran w te konn ap pase, lè yo te konn ap jere pou kay la. Si w se yon timoun ki te renmen fè kado lè w te Ayiti, tankou mwen menm, lè manman m fè mache, m te konn ap bay vwazinaj. Men lè m vini isit la, m vin wè bagay yo diferan. M vin ap di, kòman manman m te konn fè pou l jere tout bagay sa yo? Kòman l te fè pou l ap jere nou pandan? Byenvini nan Santiago, kote ke w vin etidye medsin, ou oblije etidye lavi a, ou oblije etidye jesyon tou. Paske si kòb la rantre, fòk ou chanje l pou divize l. Sa pou kay, sa pou kouran, sa pou entènèt, sa pou dlo, sa pou mache, sa pou sesi, sa pou sela. E travay la pa fasil, m p ap ba nou manti. Li pa fasil, li pa fasil. Dèfwa ou anvi met de men w nan tèt ou rele anmwey, sa m te vin fè isit. Men, lè w konn poukisa w sòti, ou gade, ou leve zye w anlè a, ou di, Senyè, ban m fòs pou m kontinye, pou m pa fè bak, paske peyi m pa miyò. Peyi m pa miyò. Lè w konn poukisa w sòti. Kounye a la, ann fè w kout pye nan inivèsite a. Si n ap pale de jesyon kay la, fò n pale de inivèsite a. Nan inivèsite a, kote w jwenn tout sòt de pwofesè. Kote w jwenn pwofesè ki renmen etidyan ayisyen yo, kote w jwenn pwofesè ki rasis tou. Gen pwofesè, ou pa bezwen fè yo anyen pou make w. Yon fwa ke yo gentan pa vle wè Ayisyen, matyè sa a, li ka nan dlo. Paske ou gen dwa travay ou redi pou redi, ou pa pase matyè a. Konsa tou, Bondye k ap gide nou nan inivèsite a. Bagay yo pa fasil tou. Ou konn gen konbyen kredi pou w ap bay pou sik lan, pou w ap etidye lannuit kou lajounen. Pil devwa, bagay yo pa fasil. Strès konn ap tiye w tou. Dèfwa paran yo konn panse w anpè. Yo panse yo voye kòb pou ou. E m p ap ba nou manti, kòb pa sèlman ka satisfè yon etidyan isit lan. Paske dèfwa paran w konn panse w anpè poutan w gen yon tèt fè mal k ap tiye w. W ap reflechi a matyè sa, w ap reflechi a devwa sa, w ap reflechi a sik lan, w ap reflechi a klas la. Nan Santiago, kote ke si w pa konn sa w ye, tout lavi w ka echwe. Paske ou konn vin nan medsin pou setan, w ap kouri 8 nevan, ou poko janm ka gradye. E gen timoun, lè yo vini, ki pa vrèman ka jere tèt yo vre, ki kite plezi a pote yo ale. Pa mande Bondye paran yo pa janm fon kout pye vin wè sa ap regle, paske m konnen gen timoun pou jis yo kite isit lan, paran yo pa janm vini pou wè sa y ap regle. Sa vle di, tout ane lekòl sa paran t ap redi pou peye pou timoun nan pase an ven, li gaspiye. Olye l pote yon diplòm bay paran, li pote yon bebe. Tout sa yo se eksperyans nan Santiago. Tout sa yo se eksperyans ke lè paran yo ap kenbe timoun yo di Ayiti, yo pa kite yo fè yon seri de eksperyans nan peyi yo, yo pa kite yo pran responsabilite, yo pa kite yo sòti, yo vin pantan sou sòti isit. Se isit yo vin ap fè pwogram, se isit yo vin ap sòti leswa. Sa yo pa t konn, kòmsi timoun nan pa t konn viv li, li vin pantan sou li. M p ap jije sòti pyès etidyan nan peyi isit. Paske m p ap ba nou manti, m se yon moun ki renmen sòti anpil. M se yon moun ki renmen ti plezi m tou. Men, fòk ou gen tèt pou jere lekòl la avèk plezi. Yon gwo kout chapo pou tout etidyan ki renmen plezi e ki anbrase lekòl la tou. Paske depi w ap bay paran an satisfaksyon, plezi an p ap deranje l. Nan Santiago, gen anpil faz. Ann rive nan faz imigrasyon an, kote ke nou pa vrèman legal. De ou pa gen viza, ou pa tcheke, ou pa, nou konn reyalite isit. Tout sa yo se strès li ye pou nou. Lè w lakay ou pou y ap di w imigrasyon nan lari a, ou pa ka sòti, ou oblije, w ap sòti an ou kè sote, ou pa vle pou yo ta pran w voye w ale, paske ou pa vle pèdi menm yon jou. Gen de pwofesè ou pèdi yon jou, e kòmsi ou te prèske boule matyè a, paske de twa absan, li tou di w mèt retire matyè a, ou p ap ka kontinye bay li. Tout sa yo se strès pou nou, strès imigrasyon. Nan Santiago, kote w ap jere tout sòt de strès. Strès imigrasyon, strès inivèsite, strès kay la tou. E sesi, lè imigrasyon an pran w, dèfwa yo maltrete Ayisyen an, dèfwa yo bat li. Ki pa vrèman bon pou nou kòm etidyan, pou nou vin etidye nan yon peyi, n ap fè yon peyi fè kòb, epi pou se konsa imigrasyon ap maltrete w lè l ap pran w, voye w dèyè yon vye machin pou pimpe w nan peyi w. Anpil pwoblèm pou etidyan isit. Anpil pwoblèm. So, mes amours, m te vle pataje kèk reyalite nan lavi etidyan nan Repiblik Dominikèn, presizeman nan Santiago, ansanm avèk nou. M pa fin pale tout. Bon, nan kòmantè la, si nou vle yon dezyèm pati, nou ka fè m konnen, m ka kontinye pataje ansanm avèk nou, paske se reyalite vi m, se reyalite vi yon lòt, se reyalite vi nou k ap etidye nan Santiago. Santiago, Repiblik Dominikèn. Yon gwo kout chapo ak ou menm etidyan ki te la ki ale, ki la ki poko ale, e ou menm ki nan wout k ap vini. Yon gwo kout chapo ak ou menm ki nan medsin, ki ap etidye lavi a e ki ap etidye jesyon. A ou menm tou ki nan yon lòt karyè, ki ap etidye lavi a e ki ap etidye jesyon tou. Pa menm nan matematik non. Ou oblije etidye l. Yon gwo kout chapo a nou menm etidyan ayisyen ki toujou gen fòs pou n pa tonbe. Yon gwo kout chapo ak nasyon ayisyen an. Nou fyè paske nou se ayisyen. M renmen nou anpil, anpil, anpil. Ann kontinye goumen pou sa nou kwè. Se te zanmi pa w, Dayou. Mwen te kontan pataje ti ide sa yo ansanm avèk nou. N ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Pa bliye mes amours, abone, like e kite yon kòmantè pou mwen, di m kisa nou panse de videyo sa. Mwah! Ok. Yeah. Koute jiraf. Winnie, Winnie Records, Records. Baby, an mwen renmen w. S on bagay m konfime. M bezwen nan liv lavi. Just pou m pa chite. M konnen m s on kon. Pou sa m vin mande w pitye. Paske nan vant ou, m gen de ti zetwal mwen k ap briye. Baby, pa di m bay vag, si m di m renmen w, pa di m bay blag. Trè byento n ap marye, m ap vin ba w bag. Ou ban m vibe, ban m fè laplanch, ban m vag. Lanmou nou bèl, pa okipe moun k ap vin bay pwoblèm. Vle avè w, fò w ta prè m.